Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Mwen menm mwen an superbe forme. Yeah, hey, hey, I'm so excited. Yeah, jodi a m envite nou pou m fè nou konprann ke yon moun ki pa gen plan li kou yon machin ki san fren. Donk lè yon machin san fren kisa k ka pase? Aksidan. Jodi a m envite w pou sispann plenyen, pou sispann wè negatif nan tout bagay. Lè w pa konn yon bagay mande enfòmasyon. Nimewo WhatsApp mwen se +569 533 63 746. Ou ta renmen konnen kisa k Total Life Changes ki se TLC, yon biznis de rezo kote lè w fè vant dirèk konpayi an peye w, lè w mete moun konpayi an peye w, a chak fwa rezo ap grandi konpayi an peye w, gen tchalla, gen reyinyon, donk ou bezwen konn enfòmasyon sa yo tcheke m nan WhatsApp mwen +569 533 63 746. Ou menm, jodi an, m envite w. 10 pousan AFP a, w ap tann li menm jan m ap tann li tou. Kisa w deside a fè avè l? Mwen envite w, fè yon plan. Vin envesti l, vin fè klèb 120 nan TLC, epi w ap wè diferans lan. M envite w, vin fè sa. Bòn motivasyon, epi disiplin, responsablite, epi pataj. Gen anpil nan nou lè yo envite nou nan biznis lan nou di, kòman fè Ayisyen te renmen pataje konsa? Ou byen di, Ayisyen pa renmen pataje non. Yo pa renmen. E pa Ayisyen an swa, e lòm an jeneral. Men biznis sa moutre w, pataj lan li enpòtan. Gen lanmou nan pataj. E chak fwa w pataje, ou genyen plis. A chak fwa ke w ap bay yon moun, ou gen plis. Pou ki rezon? Paske w ap toujou bezwen pou bay. Donk, w ap beni plis. Mwen envite w, vin fè biznis lan. Vin envesti. Vini, vin aprann pou kapab grandi, pou kapab ede moun chanje lavi yo, ede moun rete an sante, epi libète finansyè lan tou, w ap genyen l. Donk, m swete nou bòn jounen, epi pataje mesaj la pou mwen. Ann fè biznis avèk Johanne Guersin. Se te yon plezi. Bon mèkredi tout moun. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Bizou.